Kiyès sa? Mèt kay la. Talè, mèt kay la? Sa m pral di a mèt kay la la? O o! Enben mezanmi, se pran m pran. Sa m pral di a mèt kay sa la? Antoulèka, m pral kote l paske mwen m pa wè sa m pral di l non. M pral oblije di l mari m nan te vin sòti. Tande byen wi peyi an. Bonswa madam. Bonswa. E kot mari w m vin la madam? Non mari m pa la non, mari m pa ret la ankò, li te kite kay la. Lè w di m li pa la, e kòb kay mwen, e dèyè kòb kay mwen m vini wi. Li te ban m yon dèle, dèle a rive m dèyè kòb kay mwen. Sa k ap peye m kòb kay la? Ah ou pa bezwen tèlman bay pale yon ti jan dwòl paske ou konnen mesye a te la, li pa t ap travay m te mete l deyò. Kòlè pou fimi. De tout fason, ou konnen mwen m p ap travay tou. Antoulèka, fon ti tann mwen la, m gon bagay m pral fè nan chanm nan. Non, m pa gen pwoblèm non, e dèyè kòb kay mwen m vini, ou di m tann m ap tann ou. Bon, mesye a vin dèyè kòb kay la, m pa genyen pou m bay li, bon, jan m wè m ka peye l la, m ap peye l konsa. M ap gade m wè si. Depi l asepte nan sa, dja m pa dwe ankò. Èske nou wè koze? Ey, yon sèvis m ap mande w silvouplè, m santi gon bagay ki nan do m, m pa konn si w ka rann mwen sèvis lan, gade pou mwen kisa m gen nan do m silvouplè. Ou mèt leve may, ou mèt manyen, ou mèt manyen pou gade pou mwen silvouplè. Ou genlè pè. Kisa w gen, kisa w gen nan do la m pa wè non. Non, yon bagay m santi nan do. Sèvis lan, gade pou mwen kisa m gen nan do m silvouplè. Ou mèt leve may, ou mèt manyen, ou mèt manyen pou gade pou mwen silvouplè. Non m pa wè anyen ou di w gen nan non madanm. Ah ok. Bon m di w, ou genlè pa wè nan ki pwent ou wè m anvi rive avè w la. Ou genlè pa sou men w, antanke yon gason. M pa konprann, w ap pale avè m klè, m pa konprann anyen non. Ah. M bezwen w. Vrèman? Kòlè konfime. Ya, m ap met w alèz. Apa e nan chanm ou vin avè m madanm? Oh cheri sa w genyen? Mete w alèz, jis alèz, se pa anyen. Ya m alèz men esplike m pi byen. Bon ou konnen mwen pa gen moun nan kay ansanm avè m, just m p ap travay. Alò m antre anndan chanm nan avè w, se konsa m, fason sa m wè m ka jere w. Tande byen wi peyi a! E petèt ou konnen m pa gen kòb pou m peye kay la, e fason sa m wè m ka jere w sòti. Sa w di m la a? Ou pa menm ban m yon ti tan pou m reflechi menm non. L ap pi konsa menm. Non, pa gen refleksyon. Men si se konsa w vle l, pa gen pwoblèm. Di kòman w pa gen kòb kay la, pa gen pwoblèm. Pa gen, pa de kesyon de ou konnen kòman bagay yo ye. Sa n ap gad la, sa n ap gad la, poko anyen. Sa n ap gad la, sa n ap gad la, poko anyen. Se pa yon sèl fwa. Kòb kay mwen gentan pase wi. Menm 15 minit m pa fè. Kòb kay la fini. Vòlò e! E vòlò e! Bon rete. Sa misye vin fè sou vant mwen la? Lè yo gwo konsa anyen yo pa ka bay non. Genlè moun sexy pi bon pase moun gwo vant sa. Epi yo koke yo mèt dam. Misye moute sou vant ou pa fè 2 minit li gentan fini. Li pi mal pase yon kòk wi.